Zanmi m, pa ale. Gad videyo sa jiska lafen, silvouplè, ou pap regrèt. Li gen yon leson ki vrèman enpòtan ladan. Bonswa medam. Silvouplè fè m kado 25 goud non. Wi fè w kado 25 goud. Nou pa ka travay jenn gason, e gwo jenn gason tankou w, pou ka travay, travay pou ay travay. Cheri, ou pa sipoze pale avè l konsa. Mwen pa sipoze pale ansanm avè l. Mwen pa fè sa. Kisa n ap di m sa medam? Poukisa nou pa fè m kado 25 goud la? Travay, travay, chita la sèl mande nan lari a pou yo menm wè ti lajan, e se sa nan manje. Travay, men moun nan la chita nan lari a, epi yon sèl ti lajan nou gen pou nou al lekòl, pou nou pran pou ba li. E nou cheri, moun nan pa genyen, ou sipoze pataje. Menm si pa genyen, pa jenn gason ye, pa sipoze travay. Wi, ou sipoze pataje cheri. Pataje, jou gwo jenn nèg sa, li pa ka travay, chita nan lari a. Si pa genyen, si ta mande cheri. Men si lè li mande travay, l ap jwenn. Men si lè li travay, l ap jwenn. Ah, cheri, laisse tomber. Pa fon anyen non men. Kèt men. E fòm brase lari a pou m vin bay nou manje. Kèt mesye, kèt mesye. Kisa m ta fè la? Ok, m konn sa m pral fè. M ap oblije. Gade de medam lòt bò a. Medam sa yo sanble gen kòb wi. E m ap jwenn yon bagay nan chasèk nan men yo a. E ban m tout aksyon, ban m tout aksyon, ban m tout aksyon nou, ban m tout aksyon nou. E ban m tout aksyon nou. M ap fè tout nou wi. M ap fè. Gen bagay la, m gentan fè jounen an la. M gentan fè jounen an la, bandi, gen bagay ladan la. Ah kounye a medam yo gen afè yo. Kounye a misye vini epi lal pran bagay la nan men medam yo. Medam yo gen afè yo. Misye a vin pran nan men yo. M vin pran l. Kounye a m pral pote bay medam yo. Mèt ke medam yo t ap imilye m. Yo t ap bagay mwen. M pral pote bay medam yo. Medam, medam, men bagay la wi. Men se ou menm ki te aranje avèk mesye a pou vin vòlè bagay la? Mwen menm mezanmi. Ou menm se ou menm ki te mande wi, ou menm ki te mande. Monchè m mande se yon kòb li te, se kòb li ta mande. Non, bon m di nou, se bloke m bloke nan bagay la wi. Bon, e ou menm ki aranje avèk mesye a? E pa ou tande, bon. Men li lè m te di m pa t ap ba li la, ou t ap fòse pou m te pran lajan. Bon, se men sa son bon moun li te ye, yon vòlò ye, bon se son. Apa medam yo non an sove yo se non an yap ba. Vòlè ye. Mwen tout se vòlè te ye konsa, mwen tout se vòlè te ye non. Ey, talè, talè medam, talè medam, talè. Kòman nou fè san konsyans konsa? Se li k sove nou wi. Kòman li sove nou? Bon, li vòlè bagay li. Imajine nou, moun nan te met men dèyè tèt an nou an, imajine nou ki rad ki te sou. Kòman, ey, mesye! Ey, silvouplè, silvouplè, eskize m, se pa fòt mwen non. Se pa fòt nou. Nou konnen lari a danje, donk yo te mande nou bagay lan. Epi aprè sa, e ou nou wè ki nou pa fè eksprè nan sa ki pase a. Bon, ban m di nou, pran sa kòm yon bèl egzanp. Pran sa kòm yon bon leson. Lè nou wè moun nan lari, fò nou ka toujou fè eskiz anvan. M fè nou eskiz wi, men m pa ta swete pou n fè sa ankò. Tande? Mèsi. Yon lòt fwa. Bon, li sanble yon vòlè, ankò yon fwa. E sa se yon vòlè, se nan lari a. Pou mwen sa li se yon moun, li se pa vòlè a vre. Antouka, cheri, ann ale. Men sa va.